di bagay Caleb sa fò bay vag a bagay sa. Papi, se pa fòt mwen, ok? Li ka jis rele m. Li pa ka rele m. Wi, alo? Neftali? Ah, ou gentan rive lakay la? Oh, depi maten m t ap tann ou. Ebyen ok. M ap vini kounya. Oh, jan m te anvi manzè la. Kraze manzè plat chye. Jan manzè ap ban m dezòd menn. Kisa m konnen menm? Wap kore ma Kelly men ki bagay sa? Hein? Hein? Ki radòt sa? Hein? Caleb! Wap kore ma Kelly men Kelly bon zanmi m men wap fè tenten sa? Hein? Ki tenten sa menm? Hein? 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 Neftali! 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 Hey, shit! Neftali! Shit! Se genlè mouri menn. Neftali! Shit! Shit! Shit, man. You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Boule m ou pa merite respè. An pasan frè, respè. Ah m di w pa merite respè. Ou mèt pa ban mwen l m ap ba ou l mwen menm. Pase w travay pou mwen. M pa gen kòb pou m peye w, e zozo mouye w travay pou mwen, men respè a frè m. Kounya sa w fè m la menm? Kisa m fè w? M pa janm wè manzè menm. Kòman? M pa responsab non menn. M te gen lòt responsab la. Mwen ou fè m jwe yon bagay pou m fin jwe menm. M pa janm wè manzè, m rele l menm, menm apèl m pa, li pa pran m pa jwenn li menm. Sa m te fè? Oh, sa e bagay pou konnen a madanm ou menn. Bagay pou mwen a madanm mwen? Evidamman bro. E sa w di? E sa m merite? E fin ou pèmèt wi frè. Ou vin la ou jwenn mwen ap pran ti van bò lakay mwen, do touni bagay m ap kale pekto m, epi ou vin pale m de bagay madanm ou menn. Ou fè m jwe yon misyon epi ou pase kaka sou mwen. Mèsi frè m, mèsi dèske w jere misyon an mwen frè. Kounya mwen, m tou pèdi fanm lan mwen. Kòman w pèdi fanm lan la? Li pa t renmen w? Ou pa janm tande l menm. Ou te gen fanm tou menn. E pa fanm nèg yo. Gad kòman li annik pase sou nou la menm. Moun bò lakay, moun bò lakay. Wi men June, July, dyab yo ye frè. Dyab yo ye. Ey, an palan de sa, manzè pa konn abitye fè sa non. Ah, bouzen manzè ye frè. Ou ka wè yon otèl la lè yon lòt blòdè baz, blòdè a peye yon mwa, la y ap trip frè. Konn manzè pa bon moun menn. E kaz w ap pran. M sezi, manzè pa konn abitye fè m bagay sa non. M ap rele Neftali, m pa jwenn li menn. Yo, m sezi papa. Manzè pa konn abitye fè sa vre non menn. Anben, ah, jan m di w la menn, manzè pa gen anyen frè, manzè pa gen anyen frè. Manzè pa gen anyen, manzè pa wont pou sa k pase a frè. Manzè poze l menn. Manzè ka lòt nèg l ap trip frè. L ap trip menn. Ah, li vin deranje m la pandan m ap pran ti van m la, bagay a yon vye bouzen Neftali. Piga e Caleb ki fè chawony wi menn. Ki chawony? M ta al pran manzèl voye l andeyò. Ah, zò sa vre, l ka fè kaka l voye fanm lan pati pou w ka pa jwenn li frè. Tèlman l damou l wi. Ebyen mwen m pap mwen m pral vole la non. Sa vle di e sa w te vin di m menm? Mwen m panse w pral di konsa, ah Koulji, m pote yon bouzen pou ou la wi frè. Fon fason pou al kraze la wi. gentan. N a gentan. A men si Neftali pa la la, kaka voye nan pwèl ou la, wi. A bon konnen m gen madanm mwen. You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of Men lekòl la pral fèmen la, ki pwojè nou genyen pou vakans la? Bon, sa m panse fè pou vakans lan, se nan yon kou m prale paske papa m di m fòk mwen ale nan kou a. Se sa m panse fè wi. E nou menm, sa nou panse fè? Kote nou prale? Nou pa t atann ak sa! Yo! Tit mizik la bèl anpil baz. Mizik la rèd baz. Ou tande track nèg yo? Track kiyès? Track Dil Peli? Wi, avèk Frenchy a. Poko non. Nou pa t atann ak sa. Mizik la rèd anpil. Mizik la bèl. Byen pase wi Peli. Ebyen degaje nou medam pou nou al nan kou a pou vakans la paske chita pa gen anyen ladann. E sa wi pitit, chita pa gen anyen ladann non, si chita te gen yon bagay ladann pitit se pa nou ki tap jwenn li pitit. An palan de sa, kot Neftali? Ah ou konnen mwen, e mwen li ye la, frape, frape li ye. Gen flow, gen flow. Rèd. Wi. Cool G best boy. Tande non, banm pale avèw bon bagay pou mesye. Nan pa san mesye, nou pa wè Neftali? Neftali, gen lontan m pa wè Neftali wi. M pa janm wè Neftali non. Ebyen fò nou fon kout pye lakay li. Ah, ki Neftali? Neftali, Neftali m konnen. Nou wè? Manzè misye. Ou tap pale a manzè. M te kòmanse met tòk sou manzè mesye. M rete menm yon sèl kou m pa janm kwaze manzè ankò. M pa konn sa k pase. Mwen menm m al lakay li m pa wè l. Ebyen nan pa sa m ap fè timoun. E m pa gen yon zanmi pou m ta mande pou li. Yon sèl zanmi m te konnen l al bay li. Chaje. M rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li. Manzè, m tande tout nèg nèt ap kraze. Mwen menm, m fè foulay, m di m kraze l tou, m te ka jere prestans lan, jere standby la. Alò, sa pa nan kaka non mesye. Pa premye fwa misye ap fè bagay sa non men. Wi tou, m pa fè l anyen vre non. M pa fè l anyen non. Bon sanwont. Non, non, misye kraze, misye kraze, li ap bay manti. Misye kraze. Men. Kilè, kon li dwe ap pran pòz li pase may kòm la pou nou pa. Yo, si m te kraze m pa t tou m kraze. Ki Neftali m ta kraze m pa m di w m poko kraze. Wè la, se kounya m an aksyon la pou m al kraze. Ou wè sa m mande enfòmasyon pou manzè. Anben ki bò w ap jwenn manzè? M pa konnen manzè la kanmenm monchè m ap jwenn li pou m kraze. E m ap kraze l paske m pa janm kraze l ankò non frè. An m kraze. Fè kè m sote la tande papa. M pa nan kè sote la. M di w m pa janm wè manzè ankò vre non. Pandan peyi a. M pa wè manzè vre non. Mèt kite m mesye, m ap kraze. Mèt kite m. Kite m. M ap kraze, m ap kite m. E m an aksyon m kraze l. M ap fè bagay sanwont, m ap vin fè foulay. Yo, konsa misye ye wi menn. E medam, men mennaj Neftali a wi. E jenòm vin pale. Bonswa jenòm. Salut. E pa m pa janm wè Neftali. Neftali la, epi tout maten m ap pale avè l. Se vre. M pa janm wè l. M rele l nan telefòn, m pa tande li. M al lakay li, m pa wè l. Sa k pase? Li pa twò gen tan non. Li t ap regle yon bagay pou papa l, men tout maten m t ap pale avè l. Serye? Ebyen antouka, fò w di m medam yo ap mande pou li nan baz la wi. Ah, se pa yon pwoblèm. Dakò, mèsi anpil wi. Ok. Dakò cheri. Chaje. M panse l pa t la wi, mwen m panse pati l pati wi. Mwen tou wi. M kontan pou li. You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Sak pase? Ah ou toujou tris toujou. Pa vin di m e bagay vye fanm lan la non frè. Non. Sak pase? Poze menm, poze. Yo frè, sa w konnen m gen la? M bezwen al fè yon mizik la gen. Men m manke kòb frè. Ou wè telefòn mwen an? Samsung nan? Yeah, m pral plane li. Sak pase ou gen kòb? M blanch la wi menn. Ou ta reponn mwen la, ou genlè gen pwoblèm toujou. Pwoblèm non, ah, m ta gen pwoblèm ou ta pran m lakay mwen monchè. Pa di moun nan vye fanm lan ankò non frè. Non, vye fanm. Anben sak pase menm? Poze pa menm. Sak pase tòg? Poze frè. Ah, ou gen pwoblèm tande frè. Yo bro, sak pase menn? Pale a zanmi w lan menn. Yo frè, kòm e zozo m ou ye frè, patnè m ou ye menn. A di si yon bagay rive m la frè, fò w konnen tou menn. Sa w konnen menn? Ou konnen lòt a ou te fin fè m kenbe Neftali a. Yeah, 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 yeah. M te libere w. Paske m wè w te fou, man. M te fou. M te gentan di w m ap kraze manzè. M ap bat manzè. Pandan frè, m ap sot de yon bagay, man. Telefòn mwen tou sone. Epi ala, man. Manzè tou di m li gentan ap tann mwen lakay la, man. Oh, la kòm manzè tou ap tann mwen lakay la, man. M al fout manzè de twa kalòt, man, ou konprann? Sa di pou m denève, man. Oh. Kounya la frè, lè m annik rive men, annik rantre. Ou wè manzè gentan kite sou kabann nan frè. Kalòt men. Ou fout manzè kalòt. Ou ba manzè baton. Ou ba manzè bwa! Pi mal menm frè, anndan te yon ti jan fè nwa baz. Ba, gade, li parèt parèt. Sa ou di? Kalòt m ap fout manzè kou bouzen. Deja pa mouri menm. Gèt. Ah, sa son lòt game wi menn. Ou touye manzè menn. Manzè mouri frè. Kriminèl ou ye frè. Ki bon menn. Oh non monchè, m pa touye moun monchè. M pa t bat manzè menn pou l mouri monchè menn. M pa t bat manzè pou l mouri non menn. E lè m ap rele manzè menn. Yo, lè yo pran w patizan pa site non m non bòs. Tande monchè tande. Ah monchè. M antere manzè menn pa dèyè a. Men sa w fè a kò a kounya menn? M pa di w m antere manzè menn pa dèyè a. Oh kèt menn, kounya la e mwen t fè w touye manzè la e menn. Bon sa ladann tou menn paske. E sa pa ladann non frè. Sa pa ladann non frè. Ou te fè mal kenbe manzè monchè. M fè w kenbe manzè pase m te wè w fou menn. Si m konnen sa t ap rive pito te fè bagay la rete an kachèt menn. Pito t annik jere bagay yo, te gentan konnen ke li t ap kraze manzè. Ah m wè kiyès ou ye frè. Lè yo kenbe w patizan pa site non m nan bagay ou menn. Ou ka met non Kelly frè. Bagay sa pa pral repete. Epi Kelly ap mande m pou manzè menn, m di Kelly m pa wè manzè. Kelly ap chache manzè l pa ka wè l non frè. Sa m konnen menn. Ou rache wi menn. E sèl ou m di sa wi frè m pa di l. Yo m pa rete a yon kriminèl non frè m ale frè. Kriminèl ou ye bòs.